Hello, hello guys, kòman nou ye? Jamie nan kay la avè nou. Aswè a nou pral fon manje avè m. Manje nou pral fè a rele kalegwin. An kreyòl, kalegwin. M kwè an anglè yo rele collard green. Collard green. On bagay konsa. Kalegwin, nou pral bouyi avè m. Guys, mwen menm, m pa manje twòp vyann. Men lè w fè li, li bon pou w manje. Tankou si w gen kabrit, ou ka fè l a kabrit, ou ka fè l a bèf. Vyann ou ta vle mete a. Men mwen menm, men a kisa m fè pa m nan, guys. Ban m moutre nou, men li. Sa se kou tèki. Men li, guys, sa se kou tèki mwen. Men li. Men li, sa se kou tèki. Nou wè n ap gade la. Sa se zonyon. M rache, li tou gen bè. Sa se yon bè, wi, guys. M renmen bè. Men li, sa se zonyon avèk piman dous. Nou wè, sa n ap gade yo. M rache zonyon mwen avèk piman dous mwen, m mete. Mete l sou slow cooker a. M melanje tout afè m ansanm. Paske lè l nan slow cooker a, l ap kwit nòmal. Just, se tankou m ta di w se yon legim w ap fè. Men sa li menm, depi vyann ou fin kwit, sa k fè m renmen fè l avèk tèki ki boule a, li ba li pi bon gou. Epi tou tèki a tou boule, li p ap difisil pou l kwit, ok? E slow cooker a tou, li pa difisil tou, paske slow cooker a, kote m ap fè l la, guys, m ap fè l, ou konnen demen se Thanksgiving. Mwen menm, m ap tou toufe l. Lè m leve demen maten, se di ke m ap gentan jwenn manje m tou prepare. Ok, guys? Ok. La, se kalegwin nan. M te gentan rache l. Men li, m te gentan rache li. Ok? Men li la, m te gentan rache l. M te gentan rache l la. Kounye a la, e m te gentan lave l tou. Li gentan lave, guys, ok? Nou wè l, li gentan lave. M te gentan lave l. But si nou vle, m ka met dlo ankò pou nou wè. Men m te gentan lave li. Men m te gentan lave l. M te gentan lave li. Paske kote m te rache l la, se yon kote senk lan te pi gwo ke sa. Kote m te rache l la. Paske senk sa a pa twò gwo. Se yon kote ki te pi gwo, m te rache l. Nan yon bout bwa sa yo, men li, nou wè li, men sa yo. Se ladan l. Epi tou, guys, lè n ap fè, n ap bouyi sou slow cooker. Tankou ou wè pati sa, mwen menm m achte sa pou m koupe vyann mwen. Epi tou, m itilize sa, m mete yo chita. M achte de, yonn pou m koupe vyann, yonn pou m mete yo chita. Pa mete slow cooker a chita sou bagay, tab bagay kizin nan konsa. Toujou mete l sou yon bagay pou l pa leve, paske li ap cho kanmenm, pou l pa leve l, ok? Men li, guys, kounye a la, sa n ap ay fè avè m. Sa se poul lan. Sa se vyann poul la m ki nan asid la. Sa se vyann poul la m netwaye. Ki nan asid. M pral netwaye, fini. M poko fin netwaye, m pral netwaye l. Ok, guys, men ni. Sa m fè. Men ni, m ap toufe l. M ap toufe li. M ap toufe l nan slow cooker a. Paske m gentan fin mete tout afè m. Vyann mwen anba. Kounye a se jis m ap toufe l. But slow cooker a pa pran tout non. Paske l pa gwo. Men lè l kwit, li pa vin anpil vre. But m ap mete yon bokou. Epi tou rès la, se yo menm nou jwenn yo vann nan Giant, yo vann yo nan store yo. Se yo menm yo koupe, men li. Yo rele l, men li. Men fèy li, guys. Malgre m te koupe sa yon ti jan gwo, men li. Guys, m manke koupe nan kouto a lè m ap koupe, nou wè, men li. Men kòman m koupe l. M pa konnen si n ay gade sou Facebook mwen, n ap wè yon live mwen te fè. M t ap moutre li. M t ap moutre kale grenn nan. Sa se li menm la. Se li ke mwen menm. M fè tout pòm de jaden. M fè tout pòm de jaden pwodui. Agogo. Lè w fin manje yon kale grenn konsa, guys, se gwo koze. Lè w manje li, e tankou m ta di w se yon espinach ou toufe. Ok? Se tankou m ta di w se yon espinach ou toufe. Mwen menm m bay fè jan pou m toufe l tou. Kote tèt li. Men li guys, nou wè li. Men. Genlè menm tounen twòp. Men li guys, men li. Men li, ok. M swete. Piga nou bliye pa pataje, pa bliye pou nou pataje ti live la pou mwen, e ti videyo a mwen non, guys, nou konnen. Jamie se bagay a, se afè pa nou. Se nou pou ede m pataje li pou lòt moun ka wè l, ok? E slow cooker sa, m ap tou di nou, depi lè m te gen youn, m vin gen de. M mèt ta di nou, slow cooker sa yo soulaje nou, ok guys? Ou ka al travay, ou va met 10 èdtan. Anvan w ale, si se yon bouyon w ap fè, ou ka toufe tout afè w ladan. But, bouton an gen kontwòl pou mete l. Li gen kontwòl li pou mete li. Ok? Li gen kontwòl pou mete l. Kwè la m pral dòmi. M tou toufe l, m pral dòmi, demen maten si Dye ve pou m jwenn fèy mwen bon. Slow cooker avantaj li gen, si w ap fè yon vyann, ou konnen se fri w ap fri l, ou pa bezwen mete l ladan l, paske l ap kraze. Menm lè w wè, lè l ap bouyi, ou pa janm wè bouyi l. Se yon bagay ki tou poze li ye, menm lè w t ap gade l konsa, ou pa wè si l ap bouyi. Si w ap kwit yon vyann bèf, ayayay, vyann bèf sa, l ap tèlman kwit, oubyen yon vyann kochon. Bon, tankou pye bèf yo, mwen renmen bouyi yo ladan. Yo kwit nan yon moman. Konn tande fò di yon ragou, li vin byen rale, byen likid nan men w. Si w bezwen fè yon bon pye bèf, lakòl, kon di moun, granmoun yo kole, byen kole, se nan yon slow cooker pou bouyi l. Slow cooker yo fin gate m, pase lè m bouyi vyann mwen, sitou jan de vyann sa yo nan chodyè, yo pran tan pou yo, lè yo kwit, yo kwit diferan. Men slow cooker, w ap wè li kwit li diferan. Pase jan l kwit li an, li ba ou l nòmal. Ok, guys? Enben, m konnen videyo a pa fini, but m ka di pati sa a, m montre nou kòman pou kwit yon kale grenn. M swete nou te enjoy ti videyo sa a. Demen si Dye ve, m ap montre nou apre lè l fini, kòman l sòti lè l fin kwit. M ap montre nou kòman li ye. Ok, guys? Se te yon gran plezi. M ap mande nou share e pataje li pou mwen. Subscribe nan tout gwoup. Share li nan tout gwoup pou mwen, silvouplè. WhatsApp, Messenger, pou lòt moun ka wè li. Ok? Mèsi. Se te yon gran plezi pou nou. Happy Thanksgiving, guys. Bye bye.